Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Non pa m se Julien Louis. Mwen kontan pou m avèk ou. Mwen kontan pou m avèk ou jodi a. Nenpòt lè w ap koute nou, nou salye w nan non de Jezi ki gen tout pouvwa. Non pa m se Julien Louis ankò yon fwa. Ke Bondye gen tout pouvwa beni w. Jodi a m deside ba w yon videyo an plen è. Ou menm k ap gade w sou kanal Transfòmasyon Divin avèk sèvitè ou Julien. M swete w byenveni, ke Bondye ki gen tout pouvwa kontinye beni w. Maten an nou ta renmen pale w de enpòtans ke Bondye gen nan lavi nou. Enpòtans Bondye gen nan lavi nou, pa gen anyen ki ka ranplase l. Anpil fwa, nou toujou vle ranplase Bondye pa anpil lòt bagay nan lavi nou. Men, pa gen moun ki ka ranplase enpòtans Bondye. Bondye fòme w kòm yon boul labou. Apre l fin fòme w, apre l fin fòme w avèk yon boul labou, li mete souf de vi nan ou menm. Li mete souf de vi nan ou menm. Ebyen w ap viv. Li ba w 5 sans. 5 sans ou ap fonksyone. Li fin fè w, li mete 5 sans nan ou menm. Epi 5 sans ou ap fonksyone. Lè nou te lekòl, yo te aprann nou ke 5 sans nou. Lòm gen 5 sans. Lòm gen 5 sans ki se. Lòm gen 5 sans ki se. Lwi, lavi, lodora, le gou e le touche. Ou gen lwi ki wè zòrèy, kapab tande, wè lavi ki se zye, ou kapab wè tout sa k ap fèt, ou pa avèg. Ou kapab touche. Ou kapab wè, ou kapab gade, de zye w ap fonksyone. Sa vle di Bondye li kreye w konplè. Pa gen anyen, ou pa manke anyen. Li ba w le gou, ou kapab pran gou tout sa w ap manje oubyen w ap bwè. Li ba w manm, li ba w pye, li ba w pye, li ba w manm. Ou kapab fonksyone san okenn pwoblèm. Ou kapab fonksyone san okenn pwoblèm. San difikilte, pa vre? Ap fonksyone san okenn pwoblèm, san difikilte. Ebyen, Bondye li kreye w konplè. Ou gen de pye, ou kapab mache. Ou kapab mache kote ou vle. Ou kapab mache, ou kapab mache, ou kapab ale kote ou vle. Pa gen pwoblèm. Si ou gen zòrèy pou tande, ou gen zòrèy pou tande, ou gen zye pou wè, ou gen men ou kapab touche, ou gen pye ou kapab mache, e ou gen zye ou kapab wè, ou gen bouch ou kapab manje, sa vle di Bondye kreye w konplè. Bondye kreye w konplè. Bondye kreye w konplè, pa vre? Les 5 sans nous relient à la vie. Ils nous permettent de percevoir le monde qui nous entoure. Se sa 5 sans lan. Li ede nou. Li ede nou relye avèk lavi e li pèmèt nou pou nou kapab konprann le byen avèk le mal. Se pou sa Bondye mete 5 sans nan lavi nou. E Bondye li menm li kreye nou. Li kreye nou konplè. Kreye nou konplè. Li pa manke anyen. Chaque sens est associé à un organe. Egzanp, zye asosye a lavi. Sa vle di si w gen zye w ap ka wè. Mwen vle di w ke Bondye li menm, li kreye nou tout avèk tout bon sa, avèk 5 sans nou. E nou fè sa nou vle, nou ale kote nou vle, nan lè nou vle, nan tan nou vle, pa vre? Bondye pa egoyis. Li pa kreye nou tankou yon bagay ki pa vo anyen non. Li pa kreye nou tankou yon estati ki pa ka mouvmante. Men li kreye nou konplè. Bondye pa egoyis. Li kreye nou konplè. Nou ka fonksyone. Li kreye nou an fonksyon. Paske Bondye li menm se yon Bondye ki konn, li renmen wè lè moun ap byen fonksyone. Li pa renmen, li pa kreye nou pou nou a demi. Li kreye nou konplè. Lè nou di ke jodi a nou fè videyo a an plen è, menm lè w pa wè vizaj mwen, mwen vle fè w konnen se la transfòmasyon divin ki antre lakay ou jodi a, nenpòt lè w ap tande a, avèk sèvitè ou Julien Louis. Bondye kreye w avèk 5 sans ou, ou pa manke anyen. Se vre gen ka rive yon lè. Se vre ka rive yon lè. Ka gen pwoblèm nan zye, gen pwoblèm nan zòrèy, gen pwoblèm nan pye. Men tout pap gen pwoblèm yon sèl kou. W ap toujou wè. Si gen pwoblèm nan zye a, zòrèy la ap fonksyone. Si gen pwoblèm nan zòrèy la, men yo ap fonksyone, nè yo ap fonksyone, sèvo ap fonksyone. Nou vle di jodi a, Bondye li pa egoyis. Li kreye nou konplè. E sa l ba w, li pa pran l nan men w. Paske sa l ba w, li ba w nèt. Jodi a, sa lòm ba w, demen l ka anvi pran l. Li ka regrèt ke l te ba w l. Men Bondye pa konsa. Si 5 sans ou ap fonksyone, ou dwe gen yon rekonesans san mezi anvè Bondye. Ou dwe gen yon rekonesans san mezi anvè Bondye, paske Bondye li menm li rele Bondye, li p ap janm chanje. Mwen vle di w, ou menm ki gen je, ki gen nen, ou menm ki gen je, ki gen nen, k ap viv, ki gen de pye w k ap mache, kisa w fè avèk yo pou Bondye? Kisa w fè avèk yo pou Bondye? Anpil fwa nou itilize je nou pou nou wè afè moun. Nou itilize men nou pou nou lonje dwèt sou moun. Nou itilize pye nou pou nou ale kote Bondye pa dakò. E mwen vle di w, Bondye kreye w konplè avèk 5 sans ou. Mwen vle di w maten an, oubyen aswè a, nenpòt lè w ap tande a, ke Bondye se yon Bondye damou, li renmen w, e li p ap janm chanje. 5 sans ou k ap fonksyone a, Omwen, fè yon bagay pou Bondye nan lavi w. Omwen, mete yon ti kras tan pou li. Paske se li menm li te bay tout enèji li. Daprè Jenèz, 6 jou pou l te kreye tout sa ki egziste, plis ou menm. Li te kreye tout sa ki egziste, plis ou menm. Ebyen mwen vle di w maten an, aswè a, aprè midi a, nenpòt lè w ap tande a, Bondye li menm, li renmen w. Omwen, ba li yon ti kras nan lavi w. Ba li yon ti kras nan lavi w, paske non sèlman ou menm ki lòm ke l bay 5 sans, gade pyebwa yo. Li bay pyebwa yo dekwa pou yo viv. Li bay pyebwa yo dekwa kòman pou yo viv. Li bay pyebwa yo bon jan kalite swen, epi pou pyebwa yo retounen oksijèn ba w pou w kapab byen respire. Gade, èske w wè pyebwa yo? Yo mwen vle di w ke Bondye li menm, li pa renmen tout pou li. Bondye pa egoyis. Bondye pa renmen tout pou li, li pa egoyis paske li se yon Bondye. 5 sans ou ap fonksyone. Nan Sòm 150, vèsè 6, Sòm 150, vèsè 6, Labib di, Tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Tout moun, si nen w ap fonksyone, si w ap respire, Si w ap respire, si ou ka pran sant, si men w ap fonksyone, si pye w ap fonksyone, si w ka leve w mache pou kont ou, ebyen louwe Letènèl omwen. Louwe Letènèl paske. Pa engra anvè Bondye. Louwe Letènèl. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Li ba w tout sòt dentèlijans, tout sòt de konesans. Li ba w tout sòt dentèlijans, tout sòt de konesans. Ou kapab fè tout sa ke ou gen bezwen. Li ba w konesans pou w ka konn li ak ekri. Ou ale nan inivèsite. Ou ale nan inivèsite, ou al, ou fini avèk inivèsite, ou vin doktè, ou vin avoka, ou vin enjenyè, w ap travay. Ebyen, Bondye li menm, li ba w tout opòtinite sa yo. Kisa w fè pou li? Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Li ba w 5 sans fizik ou. Li ba w 5 sans fizik ou. Pandan li fin ba w 5 sans fizik la, ou pa obeyi a lòd li. Ou pa obeyi a lòd li jan l mande pou viv. Aprè, ansyen paran nou yo, Adan e Èv, fin tonbe dan la dezobeyisans dan le jaden Dedenn. Aprè, li fin vire do ban nou. Nan amou enfini li, nan amou l, nan fidelite li. Li di l pa ka kite lòm konsa. Li di l pa ka kite lòm konsa. Si l fin kreye lòm, si l fin kreye lòm, li pa ka kite lòm konsa pou lòm. Li pa ka kite lòm konsa pou lòm ap gaspiye. Ebyen li di fòk li gen, fòk li fon lòt demach. Epi li deside nan amou enfini li, li fè sa ki bon. Li fè sa ki bon. Li fè sa ki bon, li kreye, li voye sèl pitit li Jezi Kris vin mouri pou ou. Li voye yon nouvo senkyèm sans. Senkyèm sans sa, ou kwè nan Jezi, Senkyèm sans sa, ou kwè nan Jezi, ou kwè nan Jezi, ou aksepte l, ou gen lanmou, ou gen lafwa, epi ou gen sali etènèl. Bondye p ap dòmi. Bondye li se Bondye, sa l di l ap fè, li fè l. Enben, jodi a, senk sans fizik ou yo mò. Yo te mò nan peche, men li voye Jezi Kris ki ranplase, ki se senk sans sinatirèl. Li te kreye w avèk senk sans natirèl ou, men li voye Jezi Kris kòm yon senk sans sinatirèl pou kapab ba w lavi etènèl. Li vini pou l renouvle, li vin transfòme sans natirèl yo an sans espirityèl. Epi jodi a w di Bondye pa fè anyen pou ou. Kòman Bondye fè pa fè anyen pou ou? Li ba w souf gratis. Li ba w de men, de pye gratis. Li ba w zòrèy pou tande gratis. Konbyen w peye pou yo? Men pou w di Bondye pa fè anyen pou ou. Sòm 150 vèsè 6. Tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Sòm 150 vèsè 6. Se yon sòm David. Pa bliye David se yon ti nè, yon ti gason ki t ap gade mouton, ki te pi piti nan fanmi papa li. Se yon ti gason ki t ap gade mouton. Epi pandan l t ap gade mouton, epi Bondye te chwazi l pou l vin wa. Bondye te chwazi l pou l vin wa. Ebyen m vle di ou menm, nenpòt kote ou ye, nenpòt nivo ou ye nan sosyete a, menm jan Bondye te chwazi David, ki t ap gade mouton nan raje yo, frè l yo pa t pran l pou anyen, ebyen Bondye te chwazi l kòm wa. Se te plan, Bondye te wè kè l. Bondye te wè kè l. Bondye te wè kè David. Li te wè David se yon nèg selon kè l. Ou menm jodi a, tout sa w ap fè, fè l byen pou Bondye. Si w ta santi w gen yon pwoblèm ke w pa ka fè l, fè yon ti kanpe. Pale avèk Bondye w la, Bondye ap ba w fòs pou kontinye travay. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Sòm 150, vèsè 6. Jodi a, avèk bouch Bondye ban nou an, nou di tout sa nou vle. Nou pale tout sa ki vin nan lide nou. Nou itilize l pou n di tout sòt de pawòl. Men m vle di w, frè m ak sè m, apati de jodi a, lè w fin tande pawòl sa yo, ke bouch ou bay Bondye glwa, paske se li menm ki kreye linivè ak tout sa ki ladan l. David pa t janm imajine ke si l ta rive nan yon pozisyon konsa. Men Bondye pa janm manje kouraj moun. Bondye pa janm manje kouraj moun. E si w ta wè Bondye pa gen de pozisyon Bondye pa mete w, pa jalou. Pa jalou paske Bondye li menm sa l fè a l fè l nèt. Se li menm ki granmoun. Bondye se granmoun, li fè sa ki nan lide l. Si w wè l pa mete w chèf nan legliz la, se paske se pa chèf, se pa paske se pa chèf li chwazi pou ou. Si w wè se legliz la l ba w bale tou, bale l avèk kè kontan. Bale l avèk kè kontan paske li granmoun, li fè sa l vle. Li granmoun, li fè sa l vle. Nan lanmou Bondye, nan kapasite Bondye, nan lomnisyans, nan lomnipotans. Li kapab fè sa l vle. Nan lomniprezans li, li tout kote. Sa vle di menm lè se, sa vle di, menm lè se legliz la w ap bale, Bondye ka beni w la. E si pou, si w fè travay ou byen, ou pral nan syèl menm jan a tout moun. Se pa yon kesyon de klas. Bondye se pa yon kesyon de klas. Bondye pa yon kesyon de klas, se yon kesyon de fwa. Se yon kesyon de jan w obeyi Bondye. Se pa yon kesyon de klas, se yon kesyon de jan w obeyi Bondye, jan w sèvi Bondye nan vi w. Ou menm k ap sèvi Bondye, pa kite pwoblèm mond sa enfliyanse w. Anpil fwa tantasyon yo kapab vini, men pa bliye Bondye kreye w pou sèvi l. Kenbe sa ou gen nan men w lan fèm, afin que personne ne prenne ta couronne. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Kenbe Jezi fèm, kenbe pawòl Bondye fèm, afin ke Bondye, lè ou rive lè pou rekonpanse a, pèsòn moun pap ka anpeche w rekonpanse. Li se Alfa e Lomega. Sa ou ap chèche nan men l lan, ou kapab jwenn li. Chè frè e sè, ou menm ki se abòne avèk Transfòmasyon Divin deja, nou mande w pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w. Pa bliye 5 sans Bondye ba w la, ou pa ka fè sa w vle avè l. Anpil fwa nou vle tire men nou nan men Bondye. Anpil fwa nou vle tire men nou nan men Bondye. Men sa nou vle pou tèt nou, se pa li Bondye. Anpil fwa, nou vle retire men nou nan men Bondye. Men Bondye kenbe nou. Paske, si se pa t Bondye ki te kenbe nou, nou ta prale deja. Si se pa t Bondye ki te kenbe nou, nou ta prale deja. Nou t ap fè sa nou vle deja. Men lè men nou nan men Bondye, nou pa ka retire l, paske se li menm ki kenbe nou. Mwen vle di w ankò, 5 sans ou yo, se pa pou fè sa w vle. 5 sans ou yo pa pou fè sa w vle. 5 sans ou yo se pou adore Bondye. Avèk 5 sans ou yo, ou ka fè anpil byen, ou ka ede moun. Ou ka ede moun reflechi. Si yon moun ki andikape pa ka mache, ki pa ka mache, ou kapab ba l men. 5 sans ou yo se pou w sèvi Bondye. Kisa w te bezwen ankò? Sa w te bezwen ankò? Ou gen souf gratis, de men w de pye w gratis, ou panse, w ap reflechi gratis. Ou gen sèvo gratis. Ebyen, Bondye kreye w avèk 5 sans ou. Pa chita plenyen nan kò Bondye. Omwen kreye yon bagay pou fè. Kreye yon mwayen pou viv. Li ba w 5 sans ou, li ba w de men de pye, li ba w 5 sans ou k ap fonksyone. Fòk ou travay, paske travay se yon lwa de, lwa Bondye li ye. Non sèlman se yon pinisyon, men se yon lwa, lwa diven. Lwa divin ke li ye. 5 sans ou ap fonksyone, ou gwo gra. Men pou ou vle depann de moun, w ap viv depann de moun toutan. Non, sa pa fèt. Bondye p ap dakò avè w. Ou gwo gra. 5 sans ou ap fonksyone, ou pa gen pyès andikap. Epi ou konprann, se sou kont moun pou ye. Sa fè wont, monchè. Sa fè wont, machè. Apati jodi a, ranje eskanp figi w. Omwen fè yon efò. Bondye li menm te pèdi. Bondye li menm te pran tout tan l pou l te kreye w avèk tout bon sans ou. Ebyen, ou menm eseye egzèse 5 sans ou pou w kapab viv. Sispann viv depan de moun. Se vre yon moun kapab ede w nan yon pwoblèm, nan yon difikilte, men pa rete toutan sou kont moun. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. W ap viv chak jou. Bay Bondye, bay Bondye yon ti kras nan tan w. omwen yon 2 zèdtan pa jou, yon 1 èdtan pa jou, oubyen yon 30 minit pa jou. Li enpòtan. Bondye renmen w. Tèlman l renmen w, li ba l yon sèl pitit li, Jezi Kris, pou te mouri pou mwen menm avè w. E lanmò sa pa t fasil, men Jezi te pran doulè a pou mwen menm avè w. Refòme lavi w. Redireksyone lavi w. Chache yon lòt direksyon nan lavi w. Direksyon ke l ye, se direksyon Kris la. Direksyon Kris la. Bay lavi w yon lòt direksyon. Ou merite yon lòt direksyon nan lavi w. Paske si ou pa bay lavi w yon lòt direksyon, li va fatal pou ou. Chèche pye Bondye. Chèche pye Bondye. Se la sèlman ou ka gen yon lòt, ou ka bay lavi w. Ou ka jwenn yon solisyon pou lavi w. Vin legliz. Vin legliz se la w ap jwenn solisyon. Vin legliz. Se la ou ka jwenn solisyon. Vin sèvi Bondye. Paske Bondye li menm, li gen tout solisyon. Anyen pa enposib pou li. Jodi a ou ka wè w ap viv. Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou pa konn kilè pòt lanmò va frape pòt ou. Men anpil fwa nou pa renmen l. Anpil fwa nou pa renmen pòt lanmò a. Men se yon konsekans li ye, fòk nou peye l kanmenm. Pran lavi w oserye. Aksepte Jezi. Kwè nan Bondye. E ou va gen lavi etènèl. Pa lafwa. M swete w pa yon Sen Toma. M swete w pa yon Sen Toma. Paske Sen Toma, toutotan l pa t Toma, toutotan l pa t wè Jezi, li pa t kwè Jezi te resisite. Men lè l wè l, li kwè. Ebyen, jodi a, m ap di w, Jezi Kris te fèt sou latè, te grandi, apre sa l mouri, li resisite, l al jwenn Bondye. Men m vle di w, se sèl lè w ap ka wè Jezi, se lè l retounen vin chèche legliz, vin chèche moun ki fè volonte l. Si ou menm ou pa fè volonte l, ou p ap janm ka wè l nan vi w. Se aksepte Jezi e fè volonte l, e ou va gen lavi etènèl. Kòm nou di w frè m ak sè m yo, jodi a nou gen anpil privilèj pou nou te prezante w videyo sa a. Pou nou te prezante w videyo sa a, pataje li, bay zanmi w. Si w renmen videyo a, ou kapab like li, abòne, aktive klòch notifikasyon yo. E lè sa a, ou kapab fè yon moun anplis tande pawòl Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke lanmou l toujou kouvri w. Ou menm renmen Bondye, e ou va gen lavi etènèl. Se te zanmi w, Julien, ki te avèk ou sou kanal Transfòmasyon Divin. Ke lapè Bondye bay la avè w. Ke Bondye kontinye beni w e akonpaye w. Bondye beni fanmi w. Bondye beni w nan tout sa w ap fè. Beni aktivite w, beni pwojè w. Kontinye sèvi Bondye, menm lè wout la pa fasil. Paske anyen pa enposib pou Bondye. Pa bliye, Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Li pa janm chanje. Ke Bondye beni w. Toujou branche kanal Transfòmasyon Divin e ou va jwenn pwovizyon Bondye voye pou nanm ou. Ke Bondye beni w. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pataje videyo a epi like li. Abòne chanèl sa. pou pawòl Bondye a kapab ale pi lwen. Tchaw, a la pwochèn.